Alelouya. Bondye beni nou, nou salye nou nan non Jezi. Nou kontan nou antre nan lakay ou avèk pwogram sa a ki se yon tas kafe espirityèl cho. Alò nou kapab poze kesyon poukisa yon tas kafe espirityèl oubyen yon tas kafe. Kafe nou bwè kafe nan maten, men la parole de Dieu nou bwè l toutan. Donk se zanmi w frè Georges Valentin Josué Williamson ki an dirèk depi la République Dominicaine pou pwogram sa an dirèk. Nou pral priye avan nou kòmanse. Èske ou wè gentan gen moun sou liy? Poko gen moun an liy non? Ok, nou pral salye de twa moun sou liy. Jan nou te di pwogram nan se yon tas kafe espirityèl cho. Aswè a nou gen yon bèl tèm nou pral pale. Men an nou priye anvan. Gran Dye Papa nou ki nan syèl la, nou beni non, nou ba ou glwa, mèsi pou jounen an ou fè nou pase. Mèsi paske ou kache nou chè Senyè. Nou prezante chak moun ki va nan pwogram sa aswè ki va pale, patisipe avèk nou nan yon tas kafe espirityèl cho ak yon bèl tèm ke nou va pale, ke ou beni nou, ke ou edifye nou nan le nom de Jésus. Amen et amen. Si ou mèt branche wi, branche, branche sou Facebook. E aswè nou pral pale de yon bèl tèm. Tèm aswè a li chita nan sa. Kisa l di? Li ekri deja. Pa okipe Satan k ap ofri w pen, paske papa w gen boulanje a. A, ann konprann tèm nan. Pa okipe Satan k ap ofri w pen, paske papa w gen boulanje a. Ou menm ki di kote dèzetazini, Lamerik, Lafrans, Kanada, Brezil, Chili, sa se tèm nou aswè a. Nou konnen nou toujou ba w yon ti mizik, nou toujou fè w yon ti pale, epi nou kapab pran pòz pou nou ba w sijè a. Rele nou, ekri nou nan nimewo nou 8 29 7 31 51 72. E nou prale pran kèlke vèsè biblik. Labib di lòm pa viv sèlman ak pen, men ak tout pawòl ki sot nan bouch Bondye. Alò tèm aswè a, pa okipe Satan k ap ofri w pen, paske papa w gen boulanje a. N ap salye de twa moun ki sou liy la, n ap salye yo. Cheri prete m telefòn mwen. N ap salye de twa moun ki sou liy. E nou pral ba w vèsè epi pou n kapab wè ansanm kòman nou kapab ba w pwogram lan. Nou an dirèk, nou an dirèk. Nou an dirèk mezanmi avèk frè Jòj Valentin. E alelouya. Kameramann nan, èske ou wè m gen anpil moun sou liy nan? Fè m konnen. Di m non moun ou wè sou liy nan pou n salye yo. 3, kòman yo rele? Ban mwen yo, paske m pa salye yo. Mwen Prince Remy. Hein, Prince Remy. Nou salye w Prince Remy, nou salye w, zanmi mwen. Mwen Jòj, mwen Sinazil. Nou wè Jòj e madan Jòj. Alelouya. Nou salye e Prince Remy. Nou salye depi se moun ki online aktyèlman la. Nou salye Rose Etienne. Rose Etienne, nou salye w. N ap mande pou ou kapab rele nou, pou kapab an dirèk nan pwogram nan avèk nou. Ou lib pou rele nou. Ou lib pou rele nou. Paske liy telefonik lan ouvri. 8 29 7 31 51 72, ekri nou. Ekri nou paske nou prale kòmanse ak pwogram nan. San pwoblèm. Kisa tèm nan di? Pa okipe satan k ap ofri w pen, paske papa m gen boulanje a. Alelouya. Alelouya. Ou mèt rele nou. Emmanuel ou mèt rele nou. Nou an liy, nou an liy, ou mèt rele nou. Alelouya. Alelouya. Nou kòmanse gen moun k ap rele nou liy la. Mezanmi, nou pral pran ti poz mizikal, nou pral pran ti poz mizikal, nou pral pran ti mizik. Nou pral tounen paske kòmanse gen moun k ap rele nou online. N ap tann ou Jephte Calvaire Bondye beni w Jephte. Rele nou nan pwogram nan. Nou pral pran ti mizik n ap tounen toutalè. Jules Christa. Bondye beni w, Bondye beni w pitit fi m. Nou dakò avè w nan pwogram nan, nou dakò, nou dakò. N ap pran ti poz pou n kapab pran, kapab di w tèm nan aswè a e detaye l ba ou an kreyòl nan bon ti mamit avèk frè Georges Valentin José Williamson. N ap pran ti poz n ap tounen. Poz li. Alelouya. Èske se nan kote l poz la? Wi. Nan kameraman.